Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout moun. Pa bliye, nou salye nou. Kòmanse pataje, kòmanse pataje. Yonn di lòt. Jodi a se yon jou espesyal ke li ye. E nou tout konnen. E si nou tande m tou, nou kapab, si nou pa tande mwen, nou ka, si nou pa tande mwen, nou ka fè m konnen. Si nou tande m, fè m siy. Nimewo 1, Jeff Felisme. Bon, nou genlè pral chanje ba yo wi. Pa egzanp, moun ki kòmanse, pa egzanp, nan live nou yo, 3 moun ki kòmanse, ki rive anvan yo, n ap wè si n ka ba yo kado. M pral mete sa nan pwogram nan paske nou gen moun, pa rapò avèk e pwojè sa se entwodiksyon li. E anndan entwodiksyon pwojè. Èske nou tande m byen? Si nou tande m byen, fè m konnen paske m pa gen kas. Fè m konnen. M pa wè moun yo k ap monte tankou pou m ta salye yo. Depi nou ekri mwen, m ap salye nou. Nòmalman. Pa bliye, jan ke nou te di an, jodi a se Widner Darcelin. Sa vle di ke, oh, good. Jeff, mèsi anpil. Jodi a se Widner Darcelin. Pataje tout tan live la pa rive 50 moun la, nou pap mete Widner anlè. No entiendo. González, hoy día no es un programa en español, entonces la próxima vez vamos a trabajar para traducir, para que más gente pueda escuchar. Hoy día es el día de nosotros. Pataje, pataje, gon moun ki salye wi la. A González, ya. N ap derape a 50, nou pa bezwen konnen si aprè, hola Edna, kòman w ye Edna? Nou pa bezwen konnen aprè si l ap pete plafon, men a 50, tout tan l pa 50, nou p ap rele Widner. Wè l gentan la. Li gentan la. Sa n ta fè la? Èske n mèt pran l? Piblik la, èske n mèt pran l? Paske si l poko, yeah, m wè w wi Widner, m wè w, ou mèt trankil, trankil, trankil. Fan ou yo kòmanse ap monte la. Ou mèt trankil, ou mèt poze w sou liy nan. Yo poko, m prezan freo. Pipo, hola Ronald. On nèg famoso konsa monchè, nou pa ka kite live la 23 moun. Fòk live la rive pete plafon pou ke nou kapab fè emisyon antre. Pataje, pataje, mwen menm pral, pandan mwen la, m ap pataje. M salye Ronald, mwen salye Barthelmy. Misye la, l ap tann mwen. Fò nou pataje, bon si n pa pataje mezanmi kòman. Soy chileno, mucho cariño, saludo desde Maule. Te saludo también, González. Gracias por su presencia, pero la situación es que hoy día es un programa de creole. Antoine, David, James, banm fon ti pase gade. James ou mèt pase gade paske n ap genyen espas pou nou pou nou rele pou nou poze kesyon. Sa vle di si gon moun ki ta renmen poze Widner Darcelin kesyon, n ap gen n ap gon n ap gon espas kote ke n ap fè n ap fè nou poze kesyon, n ap fè fan li yo poze kesyon pou pèmèt ke kèlkeswa tip de kesyon. Kèlkeswa tip de kesyon. Pataje a 50 moun, n ap derape. Mwen, m pa gouman. En vivo. Manke. Amor para mi hermano de Haití. Gracias, libre. Video. Ya. Avan, e, kite m pataje. Pataje live la. On live santi bon konsa, m pa ka pa pataje l. M ba w 50. Mèsi anpil. On live santi bon konsa, m pa ka pa pataje l, hein. E, wè. E, Yeah. Ok, nou pral derape. Mèsi pou pasyans nou e ekskize nou. Ekskize nou pou ti tan sa. Nou salye tout moun ki anba live la. Moïse. Men ke yo ka sal konn. Ya. N ap pran Widner. Ya, alò jan ke nou te voye flyers lan pou moun ki potko konekte oubyen pou moun ki potko wè li, inisyativ lan se fè an sòt ke nou kòmanse gon entèraksyon ant kominote an, paj kominote an oubyen platfòm nan, e avèk de seri de lidè anndan kominote an. Alò, lidè sa yo, sa ke nou te di, nou te di nou pral fokis sou ansyen moun ki rive la anvan nou yo, pou yo kapab gen de seri de bagay ke nou pa t konnen, gen de seri de bagay ke nou ta renmen konnen, ke li enpòtan pou nou ta pataje avèk yo. Alò, nan menm entansyon sa, nou pran le swen pou nou te depoze rega nou premyèman sou Widner, paske gen anpil moun ke l ap ede nan kominote a, gen anpil moun ke l ap sipòte, men pa gen moun ki konn istwa nèg sa. Pa gen moun ki vrèman konn istwa li, sèlman yo konnen ke se yon good guy. Èske nou la? Ki sèlman la, ok, ki la, k ap bay sipò li a kominote a. Widner, si w la, ekri nou. Paske nou ap gen difikilte pou nou resevwa w. Ban nou yon minit. Widner Darcet, si w la, fè nou siy. Ok, m wè. M la m ap tann. Ya, m voye demand nan ba ou Hermano. M voye demand nan ba ou. Revoye l ban mwen ankò pou m kapab pran w de nuevo. Oh, gen anpil moun. Ok, great, good. Ta sipoze monte la, eh? Se ou n ap tann wi. Depi m voye demand lan ba w, w ap sèlman klike sou demand lan epi san difikilte ou ta sipoze dwe monte. Ban m yon minit. Mwen gen yon pwoblèm de kominikasyon. Mwen aksepte l. Ou aksepte l. Revoye l pou mwen ankò. Ok, good. Yeah, Whitney. Pa gen son. Talè w ap tande. M pa tande w. Ok. Èske nou tande m? Widner w ale hein? Konekta. Ou tande m kounye a? Monchè m ajou wi, epi ou menm wi ki fin granmoun. Tout lè m ap rele, tout lè m ap rele m pa ka, m pa ka, m pa ka antre menm. M di sa k pase? Hello guys, share please. Pa gen son? Èske nou pa tande? Èske nou tande? Non mwen m tande w byen wi. Ya moun yo ap di son an pa sòti. E bon m pa konnen paske mwen m ap tande w byen la. M tèlman ap tande w byen la, m tande w twò byen. E sa. Son an pa sòti. An moun ki tande. Moun ki tande yo. Son an byen sòti. Pase m gon lòt. Sèlman li ka tande an reta men li sòti. Non men kounya mwen menm m pa tande Olivier. Kounya mwen menm m pa tande w. Kounya w di l bon kounya. Ok. Ou alèz kounya. Yeah, good. Si nou pa tande m, na di sa. Pataje pou pèmèt ke nou kapab tande bèl koze jodi an, pa bliye, jan ke nou te pwomèt ou l, nou te di w ke n ap fè yon live ansanm avèk Widner Dasclin, e ki pase de prezantasyon nan Comunidad Haitiana en Chile, e an menm tan tou ki pale pou ou, ki sakrifye l pou ou, ki dòmi, ki pase nwit nan lari pou ou. Sa vle di ke gen yon bann bagay, se jodi an ke w ap gen pou konnen li. E pa bliye, n ap rive nan yon peryòd nan pa gen son. Kòman pa gen son? Moun yo di yo pa tande m. M tande l byen paske m gon lòt telefòn nan men m, pa egzanp, m monte sou li, m pral montre w. Moun yo di yo pa tande m. Wè li? Li sòti, Pa gen son. Li sòti byen sou telefòn mwen an. Wè li? M ap tande w sou yon lòt telefòn. Ok, men sa m pral fè, m pral fè yon lòt koneksyon pou pèmèt ke m ka wè si M ap tande w sou yon lòt telefòn, li sòti son an bon. Oh, ya, fò moun yo pa twouble m wi, paske si yo fè sa, m tande w. Good. Mèsi anpil, mèsi anpil. Pataje. Ya, jan ke nou t ap di an, e se yon plezi pou nou resevwa Widner Darcelin, e se yon plezi tou pou nou kapab salye tout moun ki la, tout fan Comunidad Haitiana en Chile. Mèsi anpil pou prezans nou, mèsi anpil pou respè a ke nou bay a Widner, dèske nou prezante la aprè midi a. Alò, premye kesyon ke nou gen pou Widner Darcelin, avan, Salye fan ou yo non Widner. Bon, ou tap ou ta ou ta ou ta ou tap fè m pa salye moun yo vre. Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. E se mwen. M salye tout moun. So, ann fè ti pale a. Yo, Widner, m on ti jan tande w ba, men pa bliye w ap viv nan gran peyi nèg. Fò w fon jan, moutre moun yo manje nèg. Li pa pwoblèm, li pa pwoblèm pale fò pase m pale twò fò deja. M gentan pale fò men se petèt koneksyon an k ap fèt, e entèkoneksyon an ki fèt, ki fè li ka sòti fèb. Men asireman moun y ap tande l byen. Ok. Yeah, good. Yo di m li bon. Widner, kiyès ou ye? Kibò w sòti? Sèlman, nou poko ap di w ki non manman w, ki non papa w, nou konn siyati w deja. Ann ale. Bon, enben, non pa m se Widner Daslin, m se yon nèg ki soti andeyò. E m pa nèg vil, m se nèg andeyò, yon kote ki rele Kazal. E se yon ti kote trè trankil. So, se sa k fè m se yon nèg ki trankil tou. E pou moman an la, non, m poko ap poze kesyon sa. N ap pran san nou. Kilè w rantre Chili? Bon, m te antre Chili egzakteman 12 septanm de lane 2007. 2007? Yeah. E ou te vini pou kò w? Kijan eksperyans la te ye? Ban nou kèlke eksperyans de peryòd sa. Asirèman wi, m te vini pou kont, m te vini pou kont mwen. E paske m pa t gen pèsonn moun Chili. Bon, a vrè di, pa t gen anpil Ayisyen Chili a sèt epòk. E donk, m panse se te yon eksperyans ki te ranpli avèk anpil emosyon ki petèt te ka negatif e te gen de kote pa l tou ki te pozitif paske a imajine w a mon âge, m panse ke m te ka gon, m pa t menm ko gen 19 ans. Donk, e rive nan yon peyi ke w pa konnen pèsòn moun, nan yon peyi ki pa peyi w, kote w pa pale lang ou. So, se te yon eksperyans ki te vrèman difisil, men ki te bèl alafwa tou, paske sa te fè m mezire kapasite mwen kòm moun. E pou m te ka wè kisa m te ka fè avèk tèt pa m e kisa m pa t ka fè, oubyen kisa, èske si m ta tonbe yon kote, èske si m ta poukont mwen, èske m ap ka siviv, e èske kòman m ap debouye m, kòman m ap degaje m. So, m te rive Chili avèk entansyon sa a. Nou konnen tout Ayisyen vwayaje, se pou, alò majorite Ayisyen ki vwayaje, se pou n te sòti nan yon twou ke nou te ye ann Ayiti, paske fò n pa bay tèt nou manti, Ayiti se pa yon peyi yon jèn kapab leve pou di a m pral travay oubyen pou di m pral fè dis, m pral fè dat. Donk, yon nèg ou pati, menm si w pati pou fè nenpòt ki lòt eksperyans, men ou toujou mete nan tèt ou ke ou vle yon lavi miyò. Donk, se sa bi vwayaj lan, epi, yow, m kontinye. Ok, pa gen pwoblèm. Men gon bagay ki trè enpòtan ke fanatik yo ta renmen konnen, chak moun ki la ta renmen konnen. Pa egzanp, ou konnen an 2015, 2014, 2015, lè ke Ayisyen yo te vini, e nan peryòd 2016, 2017, gen anpil ki te pase de trè move moman e nan peryòd sa a. Men, de tan pa w la avèk tan pa nou an de 2015, e kijan atmosfè lan te ye? Kijan eksperyans lan te ye? Èske l te byen? Èske l te mal? Èske l te trè mal? Bon. Eksplike nou kòman sa te ye. Se te de epòk ki te vreman diferan paske epòk 2007, lè w rive Chili, e, yo, tout moun te toujou prè pou lonje lamen ba ou. Alò, lè n di tout moun nan, n pale de sosyete chilyèn nan. Kote ke tout moun te toujou prè pou yo ede w, tout moun te toujou prè pou tande w, menm si w pa gen pwoblèm ou nan lari, depi moun nan sispèk ke ou yon ti jan jennen, li menm li apwoche pou l vin mande w sa k pase w. E de la, m panse ke te gen yon enpòtans ki te wo anpil pou Ayisyen sitou, paske nou pa t anpil tou. E se sa ki koz yo pa t, kòmsi, pran anpil tan pou yo te vin entegre nou, paske nou pa t anpil. Alò, ti minorite li te ye an, donk li vin pa t twòp pwoblèm, paske ou konnen, lè w nan yon peyi, ou toutotan e kantite de moun ayisyen, pa egzanp, ki rive nan yon peyi, kantite ap monte, ap monte, se menm sa k ap pase o Meksik kounye a la, se plis pwoblèm k ap ogmante tou. Men toutotan li mwens, w ap toujou jwenn mwens pwoblèm. Poukisa? Paske souvan, yon ti bagay konsa kapab fè kreye yon gwo pwoblèm, paske moun nan gen dwa wè nan anviwònman l, li wè, lè l voye zye l, li wè la se Ayisyen, la se Ayisyen. E li kòmanse vin santi l jennen. So sa vin kreye de pwoblèm antre Ayisyen avèk Chilyen e a lepòk 2015 oubyen lè anpil Ayisyen te kòmanse rive Chili. Men epòk 2007, so, se pa, nou pa t, yo pa t wè nou fasil e nou pa t kòmsi, pa egzanp, pa t gen yon disko pou ta di kote pou wè Ayisyen pral bwè nan lari, e pa t gen yon kote pou ta di ke ou tande pil bwi Ayisyen ap fèt oubyen goumen ap fèt ant Ayisyen ak Ayisyen oubyen Chilyen ap goumen avèk Ayisyen. So, li te yon ti jan difisil paske chak nèg te nan liy pa yo, chak moun te rete ki te gen yon objektif, se te travay, epi yo, tout nèg te gen ti mennaj yo, e w ap enjoy lè w sòti avèk yon moun, so li vin pa gen twòp afwontman ki fèt ant Ayisyen avèk Ayisyen. Men sa ki vin fè l pi lèd lan, se lè tout Ayisyen vini epi nou menm n ap goumen antre nou ankò. Donk sa li vin yon ti jan, yo vin yon ti jan gade nou lèd ladan l, e asireman toutotan gen plis moun nan peyi an. So se pa Ayisyen sèlman, nenpòt nasyon, depi w rive w jwenn anpil, kantite a kòmanse wo ladan l, w ap toujou jwenn de difikilte kiltirèl, de difikilte kòmsi youn pa konn lòt vrèman, e youn ap, yo, w ap jwenn anpil pwoblèm, paske w ap toujou jwenn de grenn, plis moun ap ogmante, se plis w ap jwenn kèk grenn ki pa bon nan sa k ap vini yo. So se, m panse daprè mwen se diferans. Trè byen. Ok. E lè ke ou te rive isit Chili, èske ou te gentan jwenn yon kominote ayisyèn deja? Èske ou te konnen des Ayisyen ki te la deja? Non, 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 non. Asireman, m te rekonèt yon sèl moun isit pandan m vin, alò m pa t rekonèt li. Se yon zanmi m ki t al, alò e pa zanmi m. Se yon patnè ki te konn al Kazal, misye rele Donald, se yon nèg m bay anpil respè. Epi misye pale m de Chili. Misye di, monchè, se yon ti peyi kote moun respekte moun, kote medam yo renmen nèg ki nwa, e sitou lè w gen ti cheve grenn, e se yon peyi ki fè frèt, nèj konn ap tonbe, yo, misye rakonte m anpil, anpil ti istwa, epi sa motive mwen, m di m ap rive Chili, epi mennaj misye te Chili, so lè m rive, epi li di m m ka pale avèk mennaj li an, epi so li ka gide m nan kèk bagay, se yon moun ki t ap travay, li pa t gen tan vrèman, men li te gide m nan sa ke l kapab. Mwen m se yon nèg tou, m te fè may mwen travay, m toujou pran lari, m pa janm chita lakay mwen, lè m vini, e m sòti, m chèche konnen kote ki gen travay, m chèche konnen kote ki gen, a sèt epòk Facebook pa t egziste, m pa konn si Facebook te egziste non, men m pa t gen bagay konsa, m pa t ko twò eklere pou m t al sou bagay entènèt. M rive m sonje gen yon nèg ki pran, m kwè misye pran 1000 peso nan men m pou l te fon, pou l te fon, pou l te kreye yon bagay, a sèt epòk se te Yahoo, se te Bad, e pa Badoo non, ki bagay sa rele ankò? Hi-Fi, yon bagay konsa. Yahoo, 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 yon nèg ouvè kont Yahoo pou kominike avèk fanmi w, paske Facebook lan li pa t ko, li pa t ko vòg konsa. M te kwaze yon nèg Chili, misye te di m ba l 1000 peso pou l kreye kont lan. Mwen m sonje jan jounen jodi, so m ba misye 1000 peso a epi m gen kont mwen epi kounye a m pa menm ko ka itilize l, men chak jou m leve m al nan municipalidad lan, m konekte, epi m ap ekri moun, m te gen ti email kèk lòt moun, m ap ekri yo, n ap chat, so se te yon vrèman bèl eksperyans epi andedan tou, m vin jwenn avèk kèk moun e mwen m pwopoze yo pou m montre yo pale kreyòl, pou m montre yo pale franse, alò sa m konnen an, m konnen franse an li pa lang nou vrèman, men m te fè le mieux de moi, m te fè ti sakrifis sa, m te envante estrateji sa, yon fason pou m te ka jwenn yon moun tou ki ede m pale espanyòl lan, paske le fè ke m ap ansenye l pale franse kreyòl, epi konsa li menm tou li tou ap ansenye m pale espanyòl. Asireman se sa k fè ki te vin fè m te vin pale lang lan yon ti jan pli rapid ke nòmal. Epi se menm moun sa ki te ede m chèche travay, paske se te direktè bibliyotèk municipalidad de Quilicura, e misye ede m chèche travay, misye ede m, misye te gen yon bon zanmi l ki t ap travay nan extranjería a sèt epòk. So, m sonje sa jouk jounen jodi, m rive premye jou m rive a, misye di m ou mèt al kot nan extranjería al tcheke tèl moun, di tèl moun, e m voye w kote l. Epi m annik rive, misye di kisa w bezwen? M di misye monchè yon travay m prale, yo mande m yon permiso de travail, m pa genyen l. Misye di enben oke pa gen pwoblèm. Misye rale l li ban mwen. Epi apre sa, lè m rive nan travay la ankò, moun yo di kèt Widner nou gen yon lòt pwoblèm ankò paske fò w gen cedula, fòk ou gen kat kont bank pou nou kapab peye w paske nou p ap ka peye w nan men konsa. Epi m tounen kot misye ankò, pandan m ap montre l pale ti franse, ti kreyòl, epi m di misye sa, misye di enben pa gen danje. Demen si Dye ve, tounen kot misye ankò. Epi li rele misye devan m, li di m ap vin kote l. Ou konnen lang nan, m pa t ko pale lang nan. Epi m rive, m toujou gen yon diksyonè nan men m. Epi m rive, m tradui, m di misye monchè se men tèl pwoblèm, men tèl pwoblèm. Misye di enben oke pa gen danje. Nan 22 jou, ou mèt tounen vin dèyè viza a toujou. So nan 22 jou vrèman m ale, misye retire viza m mwen, epi kounye a m gen cedula m ap travay nan peyi an, m lib. E m toujou kontinye montre misye pale ti franse, epi mwen menm l ap montre m pale espanyòl. M vin ap rekonèt de moun, m vin ap antre nan ti kou mizik, nan municipalidad lan, e m vin ap fè dè aktivite ki vin koz ke mwen rantre nan yo menm, nan kilti pa yo a, mwen rantre nan, kòmsi nan yon anbyans, kote ke pou m pa tande lòt anyen ke lang pa yo a k ap pale, e konsa mwen pou l ka fè m fè plis efò tou. E sa ki koz jounen jodi tou anpil Ayisyen pa pale espanyòl Chili, se kantite de Ayisyen ki genyen an. Paske kounye a tout sa w pral fè, tout kote w pase w jwenn yon Ayisyen, sa vin koz ke anpil moun vin parese, sa vin koz ke nou pa twò fè foli pou lang nan, sa koz nou tou ret rabi, anpil nan nou. Ok, good. Ki pi move moman ou pase nan hip-hop ou an? Alò, tout sa yo, se pou pèmèt ke nou salye, nou resalye tout fanatik yo, moun ki fèk monte yo. Pi move N ap fè entwodiksyon sa pou pèmèt ke nou kapab. Monchè, pi move moman m pase nan Chili, se, m panse se yon vagabondaj ki mete m ladan l. Paske, bon, m pase anpil move moman nan Chili, si n ap pran nan le ka sa yo. Men sa ki te plis make m nan, se premye fwa nan vi m kote m di kèt, m mouri. Paske m te gon, m te gon patnè mwen e ki te vin sot Ayiti, e misye vini jwenn mwen Chili. Epi lè misye vini, e mwen m te gen yon ti fanm ke m te konn pale avè li. Epi kounye a la, lè fanm nan di m li gon zanmi, li gon lòt zanmi l, l ap vin avèk lòt zanmi. Kounye a mwen te gon vwazin anfas lakay nou an. E mwen menm se te moun ke m te konn enjoy avè l, e sex friend. So kounye a la, li vin lakay mwen, e nou enjoy. Kounye a pandan lòt fanm yo pral vini, m di l pou l ale, paske m p ap ka kenbe l, paske lòt moun yo pral vini. Epi kounye a la, se menm moman sa a, lè lòt moun yo vini an, dam nan vin chita devan baryè an, devan pòt lakay lan, l ap kriye kòmsi yon stil de jalouzi, epi li gen yon pitit gason, lè pitit gason an vini, pitit lan wè manman l ap kriye, Epi misye di yo, ok. Li gen kèk zanmi li rele, monchè nèg yo debake zam alamen, nèg yo debake zam alamen, e nèg yo soti pou kraze pòt lan, nou rele polis, polis pa janm vini frè m, m sonje sa jouk jounen jodi, bò pèl sa nan Kilikou la, kote, kote, nan San Enrique a, m te ret nan, nan, nan ekip apatman ki te nan zòn nan la, monchè m p ap ba w manti, nèg yo kraze vit, nèg yo kraze pòt, jou sa m di m mouri, paske m ale pou m vole, m te ret nan dezyèm etaj, m ale pou m vole anba mwen avèk patnè a, m di monchè si nou vole n ap mouri pito nou ret tann. Si nou wè misye fin ouvè pòt la, paske gen yon dezyèm pòt ankò, anvan l rive sou dezyèm pòt la, lè sa n a vole, menm si nou mouri, nou frape, nou mouri a. Epi pandan n ap pale kounye a, moun yo, medam yo ki t anndan avè nou, y ap rele, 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 espanyòl nou pa twò bon ankò, sa k pi anraje a. Rele, rele polis jiskaske polis vini, monchè, epi misye, misye kouri, Alò tout nèg ki te vini yo, yo kouri, epi aprè sa nou menm, nou jis, menm jou a frè mwen, m tou soti nan kay lan, m al chèche yon lòt kay m lwe, epi yow, m pa janm pase nan zòn konsa ankò. Enben nou manke pa, nou manke pa t rekonèt ou la wi. Yow, monchè, m pase move moman vre wi, move, premye, premye bagay ki pase m Chili, premye fwa nan vi m viv yon bagay konsa man. Men ou konnen, toujou gen lòt ti moman, toujou gen lòt ti moman nèg pase, lè w pral travay sou bisiklèt, e lapui tonbe, kòmsi, yo, bisiklèt an pàn nan men w, m t ap travay sou Valle Grande a, m t ap travay nan yon kote, kote m te konn fè aseo, e, yo, sou Valle Grande a, ou gen dwa pral travay la, epi ou konn Chili tou ap fè lapli, lapli tonbe, man, bisiklèt ou, ou tout rad sou ou mouye, yo, ou tankou esklav, man, men, tout nèg gen objektif, objektif pa m se te fè lajan, paske m te swaf fè kòb. Epi, m kontinye travay men, m pa kite anyen dekouraje m, jiskaske m rèv mwen reyalize. Ok, nou pral antre nan kèk kesyon, nou pral antre nan kèk kesyon ki yon ti jan, ki yon ti jan boule, men avan ke nou poze w li, e, Se sèl ou, se sèl ou ki gen dwa poze, se sèl ou ki gen dwa poze m kesyon ou vle la. Enben, ok. Ok, kilè santiman sa a vini lakay ou pou w te antre men w nan dosye ede Ayisyen? Paske mwen m fè eksperyans avè w. Mwen nan kontèks travay ki kantite moun ou bay travay isit isit Chili. Monchè, Men pale nou de eksperyans. Ban m di w byen. E m pa t fè l nan kontèks pou m te ede Ayisyen, pou m sensè avè w. Gen de bagay ou fè, se vini l vin jwenn ou. Men se pa ou ki al chèche l, se pa ou ki pral di m pral fè tèl bagay, men se jis li menm k annik vin jwenn ou. M sonje e pandan m Chili konsa gen dèfwa e kèk moun ap ekri m sou Facebook, kèk moun ki wè, ou konnen yo yo kiryez anpil nan Chili, sitou chilyèn yo, ou konn lè w al nan disko epi aprè sa moun ap prete poze w kesyon, ki kote w soti, nan ki peyi w soti, w ap eksplike moun nan Ayiti, moun nan pa menm konn sa k Ayiti an. M di kyèt! M te gen yon ekip zanmi sou Facebook mwen, tout lajounen m ap reponn kesyon, ki sa k Ayiti an, ki lang yo pale, ki manje, ki sesi, ki sela. M di kyèt menn, m pa ka pede ap pèdi tan m nan pede reponn mesaj konsa, m ap kreye yon, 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 yon biyografi de Ayiti an espanyòl, epi avèk kèk imaj m ap mete, m ap di men sa k Ayiti. M fè l sou paj Facebook mwen, yow, anpil moun like, anpil kòmantè, moun yo di m pou m kontinye montre yo de kilti ayisyèn, pou m kontinye pataje avè yo. Kounye a, men kisa m fè? E m annik kreye yon paj Facebook, m rele l Comunidad Haitiana en Chile. Epi m mete l an fransè tou. Epi kounye a la, chak jou m leve, e depi yon moun poze m kesyon, m fon ti, m fon ti, e, yon ti tèks, m eksplike kesyon an, konsa lòt moun ap tou aprann de kesyon sa moun nan poze m nan. Epi tanzantan tou, m ap gade nan chèn televizyon Chili, m pa janm fasil wè yo montre yon bèl bagay. Epi m tou vin antre nan lojik la pou m ap prezante bèl imaj, paske gen de seri de bèl foto, bèl, bèl videyo Ayiti, bèl bagay Ayiti, moun yo pa janm pataje sou televizyon. Se pa kounye a Canal 13 ap fè nou sa. Epi m kreye paj lan, e la kounye a m chèche bèl imaj sèlman de Ayiti, bèl foto, bèl videyo, epi m mete sou paj la pou m fè moun gade Ayiti yon lòt jan. Epi sa w wè a, tanzantan, e l ap grandi, moun ap like, talè m tande m wè m nan 10,000 moun, paj la te vin rive a 110,000 moun ki like li. Epi, e, yow, li vin, li vin yon, yon, li vin transfòme an yon kominote. Epi de la tou, ou konnen lè gen, lè gen bon an, y ap ekri w pou yo di w felisitasyon, men lè gen sa k pa bon an tou, y ap ekri w pou yo di w li. Se la gen dè Ayisyen ki kòmanse rive. Pa egzanp, nèg a gen dwa rive Chili, li nan lari, yo vòlè tout afè l, donk lè sa yo kontakte m. Enben mwen menm, etanke moun ki te sou paj lan, e se Ayisyen parèy mwen, m toujou kreye yon fason, toujou kreye yon estrateji pou m ede moun sa yo. M gen dwa petèt pa ka bay moun nan gwo, men kote m konnen moun nan ye, m gen dwa al vizite l, m gen dwa pot ti manje pou li, oubyen m gen dwa, yow, si m gen kòb m lwe yon chanm kay pou moun nan, oubyen gen nan de yo m ede chèche travay. Gen nan moun yo dèfwa yo konn bezwen pral fè tramite, yo pa t menm konn sa k rele ekstranjeria, yo pa menm konn kote pou y al fè l. Souvan m akonpanye moun yo, Souvan m di moun yo men tèl bagay, men tèl bagay, lè m pa ka ale, m bay moun yo adrès, m eksplike moun yo kòman pou yo ale. A cette époque, GPS, m pa konnen si GPS te egziste, men bagay sa m pa t konnen l mwen menm. Se si ke ou gen dwa ekri yon ti papye ba moun nan, ou di moun nan fè la, fè a goch, pran 313 oubyen pran 315, fè la, fè la. Epi jiskaske moun nan rive menm pou l fè, pou l fè tramite. E menm moun sa a, ki te, patnè a te ban m, ki te zanmi m, ki te nan Extranjeria, misye rele Solita, m p ap janm bliye misye. Konsa tou lè gen Ayisyen ki nan difikilte, mwen menm m te tou gen telefòn misye, epi m toujou ap rele misye, epi dèyè m annik rive, epi m pral regle yon papye avèk yon Ayisyen, li annik wè m, epi l fè m pase pa dèyè, epi m antre pa andedan, m al fè, m al fè tramite avèk Ayisyen an. So, lè sa a m te yon ti jan kontan lè m ap fè l paske nou pa t anpil. Men kounye a la, lè anpil, anpil, anpil kòmanse vini, la responsabilite a vin two gran, m vin pa ka kontinye fè bagay konsa ankò. Men, an kèlke pa, m toujou bay moun yo enfòmasyon. Gen moun nan ki rive Chili ki pa konn kote pou l kòmanse, pou l fè anyen. E espanyòl la pa lang nou, espanyòl la pa lang moun nan, ou ka konprann sa. Epi m toujou prè pou m gide moun yo. So, se sa, konsa nou grandi, nou grandi, epi se sa ki vin konvèti. Ok. Men, gon bagay ki enpòtan, paske ou konnen la tou, an menm tan, pandan ke n ap fè, n ap fè, n ap fè ti kozri sa, n ap tou sezi okazyon tou pou n kapab klere je kèk moun tou. E kesyon ki blese yo, se èske ou te konn fè kòb sou moun? Jan ke Menm yon jou, anpil moun menm yon jou, tande, e sa k fè ou wè paj kominote a, anpil moun vini, m sezi wè ou rete sou paj la la toujou. Paske anpil moun vini, yo kite. Ou konn poukisa yo kite? Paj la gen anpil Ayisyen ki pase ladan l. Chak nèg ki vini, yo panse se yon bagay ke m t ap regle, se yon bagay, m di ok. Men paj la, li nan men w, m mete w administre l, ou mèt administre l. Menm jan kounya la, m lage l nan men w avèk Kevin, avèk de twa lòt moun toujou, n ap jere l. Èske nou wè gen, èske nou wè gen kòb ki fèt sou paj la? Poze tèt ou kesyon sa kounya. So, petèt kounya la, si yon moun, kòm mwen wè n ap fè piblisite, petèt kounya si n ap fè piblisite pou yon moun, moun nan gen dwa peye nou yon ti kòb pou n fè piblisite pou li. Men a sèt epòk, pa t, menm piblisite a pa t egziste. So, de ki fason ou wè yon nèg te ka fè kòb sou paj Facebook kominote a? E kounya la tou, yon nèg ou te gen dwa di petèt kounya yon nèg ka fè kòb, koz Facebook monetize, koz YouTube monetize. Men a sèt epòk, bagay sa yo m pa t konnen yo, e bagay sa yo m pa kwè yo te egziste tou. Men kounya la, on nèg tankou m, se mwen ki te konn depanse. Paske chak moun ki vini, yo panse se yon bagay serye ki t ap regle, men lè moun nan gade l wè gen de kote m di a, monchè gen tèl moun ki gen pwoblèm tèl kote, nou pral wè l. Oubyen ann fè yon ti, gen yon bagay ki rele, ou fè kèt. Gen de moun ki gen pwoblèm, m di monchè an nou met ansanm, chak nèg mete yon 10 000 peso, yon 5 000 peso n al ede. Men nèg Kazal yo, yo pa nan paj la, souvan lè m ap fè l konsa, yo toujou konn ede m. Men nan ki sans? Paske nou gen dwa ap fè yon, n ap fè konpleto, nou achte pen, n achte zaboka, nou fè konpleto epi nou menm ankò nou achte yo, epi nou vann yo nan zòn kote nou ye a, lè yon Ayisyen gen pwoblèm, pou nou ka rasanble ti kòb sa pou nou al ede l. Asireman kounye a gen moun ki vini lè yo wè se konsa, moun nan yow, lè li retire tèt li pou kont li sou paj lan. Paske li wè pa gen kòb. So menm deplase w ap deplase, se nan kòb pa w, tankou lè gen de kote m prale, se nan kòb pa m mwen met gaz nan machin mwen pou m ale. So lè moun nan wè li menm, lè l pral yon kote, olye pou l ta benefisye de bagay la, se retire l ap retire nan kòb li. Li retire tèt li sou paj la pou kont li. So gen anpil moun ki pase sou paj la. Se sa k fè yo pa rete. Ok, sa vle di ou vle klè a moun yo ke e pandan tout peryòd w ap ede Ayisyen yo, ou pa t fè yo abi. M pa janm, m pa janm fè kòb, m pa janm fè kòb sou kenn Ayisyen. Jodi an la, ou sou paj lan la, e m panse gen lòt moun ki sou paj lan tou, paske yo menm, bon, m pa wè, m pa konn sa k fè yo pa vle parèt tèt yo twòp. E si yo ta vle parèt tèt yo, fò yo ta ka di, èske yo wè pandan nou menm, pandan staff ou a kounye a la ap jere paj la, èske ou wè gen fason pou yon moun te fè kòb sou paj la oubyen nenpòt ki fason? Paske gen de fwa. Bon, sèl sa m ka di w, si te gen posiblite pou te fè kòb, nou t ap gen bèl frechè. Tande sa m pral di w. Ou menm ou konn di m konsa, bon gen de fwa, gen de bagay n ap fè la, menm si m pa sou paj lan, nou gen dwa mande m kolaborasyon m. Paske m sonje nou t ap achte yon kamera, menm kamera nou pa gen. Nou t ap achte yon kamera, nou te mande m kolaborasyon pa m. M te ba nou sa m kapab. Sa vle di pou m te montre w ou menm ou bay kolaborasyon pa w. Daph te bay kolaborasyon. Tout moun bay kolaborasyon pa yo pou nou achte yon kamera. So kounya la, e mwen m pa wè de ki fason e mwen te ka fè kòb sou paj la oubyen yon moun ka fè kòb sou paj la. Se sa mwen menm defwa m ta renmen poze moun ki di sa m ta renmen poze l yon kesyon on lè de ki fason li panse e yon moun ka fè kòb sou paj sa apa de piblisite kòm mwen wè n ap fè piblisite kounya that's good sa se pa sou ayisyen n ap fè kòb non se yon piblisite n ap fè yo peye nou nou fè yon piblisite nou fè l se bon la kounya nou ka fè ti kòb nou si nou pral yon kote pou n peye transpò nou oubyen si nou bezwen achte yon kamera pou n achte l men apa de sa sensèman m poko wè ki fason. Trè byen. E Toujou nan kad kesyon ki blès. Nou wè ke pandan ti tan, pandan mwa dènye, ou te jwenn anpil frap. Kisa w gen a nèg yo nan kominote a? Pale bagay la jan l ye. Pale klè pou tout moun konn. Gon bagay ou pa konprann. E frap, e asireman nèg yo gen lontan ke y ap veye m. Paske se kòmsi m ta di w, nèg la ap veye w lè w fè yon move pa, epi pou l anvayi w. Men asireman nèg yo pa fasil jwenn bagay de mwen, lè yo jwenn ti grenn bagay sa, se y ap lave w. Asireman nèg yo t ap frape, se koz, se sa m panse. Se koz ke m te konn ap pale, m te konn ap bay enfòmasyon de bagay Meksik, e fwontyè ki ouvri, fwontyè ki fèmen. Bon, se sa m tande yo pale. Men m pa konnen si gen lòt bagay ankò, so si ta gen lòt bagay tou. M pa konnen l, e si w ta konnen l, ou mèt poze m kesyon an, m ap reponn ou. Ok, pa gen pwoblèm. Plizyè fwa, a plizyè repriz, nou konn wè w nan chèn televizyon ap pale pou Ayisyen. Kijan eksperyans sa te ye? Kijan ou te kòmanse avèk eksperyans sa? Ki move eksperyans e ki bon eksperyans ou fè nan koulwa sa? Bon, pi bon eksperyans m fè nan koulwa sa, paske m se yon nèg mwen souvan, anpil moun konnen l, dèfwa mwen awogan lè yon moun foure dwèt nan zye m. Paske sa konn boule m, sa konn fè m mal, gen de fason m wè gen de moun k ap pale de Ayisyen. E nan kontèks ke mwen m toujou kontan pou m al patisipe nan nenpòt entèvyou y ap bay nan chèn televizyon, se pou m te ka fè yo konprann sa yo panse de nou an se pa sa l ye. Paske moun nan, li wè Ayisyen konsa. Yo gade w anba. Souvan, moun nan, li konnen tout Ayisyen, se, yo, tout Ayisyen iletre. Tout Ayisyen pa konprann anyen nan anyen. Asireman, dèfwa, m toujou mwen menm, m toujou kontan, e m toujou bay le mieux de moi pou m byen prezante Ayisyen nan tout chèn televizyon, nan tout entèvyou ke m bay, pou m montre yon kalite de moun ki diferan, pou m montre yon kalite de bagay ki diferan de Ayisyen, e pou m fè konprann yon seri de bagay ke moun yo pa konprann de Ayisyen. Men, si w ap gade nan tout chèn televizyon ke m pase nan tout entèvyou yo, se si ke se son de, pa egzanp, de mit ke yo konn gen de Ayisyen oubyen de bagay negatif ke yo konn ap pale de Ayisyen, m toujou sòti a la defans. Ok. Alò, sa se nan kad politik, sa se nan kad politik sosyal, men nan kad atistik, e sa se lòt bagay ke m konn toujou reprezante mizik mwen, lè m al nan entèvyou nan mizik. Wi, nou pral rive sou sa. Nou pral rive sou sa. Nou pral rive sou sa, nan dosye karyè mizikal ou. Nou fòk touche l tou. Gen yon bagay ki enpòtan ke nou ta bezwen konnen, e nou vini isit, antanke Ayisyen, nou konnen kèlke plizyè Ayisyen kòm moun ki la lontan, ki te nan kominote a. Poukisa nou pa t vin jwenn yon estrikti ki gentan chita pou pèmèt ke nou menm ki vin vini an avèk pitit nou te ka benefisye de li? Kisa k pase la? Ban m di w yon bagay. Ou wè Ayisyen, ou pa konn Ayisyen. Ou wè majorite nan nèg sa yo w ap gade la a, e mwen k ap di w sa. Se yon kesyon de gwo kè. Gen moun mwen konn ap ede, epi aprè sa y ap voye odyo yo ban mwen, y ap di anba anba kiyès ki Widner a, yon nèg ki deja e pa edike pou l ap reprezante yon kominote. Sètadi ke menm nèg ki bò kote w lan, li tou twouve ke e ou menm ki te kreye yon baz deja, li panse ou pa ta, ou pa merite l, se li ki ta merite l. Kounye a la, sa k vin pase nan sa? Sa vin fè ke ou menm kounye a la, ki te la, ou vin gon konfyans ou vin pa ka fè moun sa, epi vin fè ke moun sa vin fè w santi ke, kòmsi m ta di w, si l ta nan plas sa, se bagay pèsonèl ke l pral jere. Gon ekip nèg ki nan kominote an, yo egoyis. Yo p ap bay lòt la lamen pou l leve. So se youn nan pwoblèm ke kominote a genyen. Ou wè nèg ki te la avan w lan, li kwè l siperyè avè w. Ou wè nèg ki panse li siperyè avè w la dèfwa, se li ki pi enferyè. Paske li menm, e ego l lan tèlman wo, sa vin fè ke li vin piti. Souvan ou ka panse w gran, lè w panse w gran, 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 ou gade w gran, ou wè w gran, epi moun k ap gade w de lwen an, li wè w se yon ti zizwit ke w ye. Èske w konprann sa m di w la? So gen anpil nan nèg sa yo, gen anpil nan gran nan kominote a, alò m pa pale de nèg k ap franse sou rezo sosyo menm jan avè m yo non. M pale de gran yo. Se yon ekip nèg ki petèt egoyis. Ann pran le ka de Reggaeton Boys, pa egzanp. Nèg tankou Reggaeton Boys te sipoze gen yon pepinyè omwen pou y ap kreye paske sur le plan musical, m toujou wè yon gran anvan l ale li kreye yon piti. Èske w konprann? So, se sa nou manke. Nou manke moun ki pou leve men ba ou, lonje men ba ou, pou leve. Gen anpil nèg ki vini, ki toujou swiv menm mach lan. Si w ap gade, ou wè nèg sa yo, e se yo, se yo, se yo, e yo pa vle, sa yo konnen an, yo pa vle pou yo pataje l avèk sa k pa konnen an. Epi yo toujou gade sa k fèk vini an, e pi ba pase yo. Yo panse ke l pi ba pase yo. Men pandansetan gen anpil nèg ki fèk vini, yo ki edike 10 000 fwa ke anpil nan nou ki te la deja. Men poukisa si nèg la vini, li edike, li merite plas lan, poukisa m pa ka ba li l? E sa fè, pòt, mwen menm, m di w sa, jou w ap gade nan paj la la, e ou menm k ap jere paj la avèk de twa moun, jodi an la, ou santi, m di w Olivier, monchè, chèche moun ki kapab avè w met nan paj la, m pa bezwen konn kiyès li ye menn. Depi w wè nèg la kapab, depi l ka pote yon solisyon oubyen li kapab pote yon, li ka apòte algo nan crecimiento de kominote an, byenvni menn. M toujou di w sa monchè, pran nèg ou wè ki gen volonte, pran nèg ou konnen ki kapab, pran nèg ou konnen ki ka reprezante. Ou la, m annik lonje paj lan ba w, m di w monchè, sik pa m nan fèmen li fini, paj lan sou kont ou kounye a wa jere l, mwen avèk de twa lòt ti jèn, na jere l, na vin fè, na fin kontinye travay ke m te kòmanse an. Men byen sur le plan musical, gen anpil ti atis k ap vini men, yo, se toujou plezi m depi nèg la voye mizik li mwen pou m pataje l pou li. Konbyen nèg Chili ou wè ki sipòte talan ayisyen yo, 100%? Ki pa gen yon ti ipokrizi dèyè tèt li, kòmsi jodi a l ka pibliye sa, demen l pa pibliye sa, oubyen l gen klan, li gen moun pa l, li gen moun pa l l ap pibliye. Gen anpil enfliyansè sou Facebook lan. Èske w wè nèg sa yo fè sa? Ou panse pa gen talan ayisyen Chili? Poukisa yo pa ede yo monte? Chaje, paske Poukisa yo pa ede yo monte? Poukisa yo pa ede yo monte? Pibliye ti mizik nèg la. Bon gon nèg ki ekri m dènyèman li voye yon mizik li ban mwen, li di m pou pibliye l sou paj mwen an pou li, epi lè m pibliye l, yo, misye sezi men misye di kòman sa, konbe m dwe w? M di misye kòman pou fè dwe m nan menn. Bon m ap sipòte w menn, se ayisyen se jèn parèy mwen. Li di non monchè nèg yo e konbe 100 000 peso yo mande m pou yo fè sa mwen la a wi menn. M di misye mwen m pa konsa menn. Èske w konprann sa m di w la? Sètadi ke menn, e nou p ap kreye kominote vrèman. Nou p ap kreye kominote vrèman. Nou p ap kreye yon anviwònman vrèman. Nou pa bay moun anvi pou moun tande nou, nou pa bay moun anvi pou moun swiv nou, paske, yo, si nou pa ka ede sa k ap vini an. Frè m, lè w moun, se lè ou pataje. Lè w moun, se lè w pataje sa w konnen ak sa w genyen avèk moun ki pi fèb pase w lan. Lè m di fèb pase w lan, Sa fò wi, sa w ap di la, e bagay fò w ap di la. Ki swadizan pi fèb pase w, paske pa gen moun ki fèb ke lòt vrèman. Petèt nan branch sa a, ou ka jwenn yon moun ki pi fèb pase w. Ou konnen Facebook monetize, YouTube monetize. Yo, se a tout plezi m lè jèn ti enfliyansè yo ap ekri m. Yo di, Wid, kòman w fè l, kòman w fè tèl bagay, kòman w fè tèl bagay. M di, yo, pran plim, pran kaye. Fè sa, fè sa, fè sa. Genyen m di, ok, ban m kòd YouTube ou. Fè sa, fè sa. M monetize paj yo pou yo. Nèg yo ap fè ti kòb yo. Sa pa ka deranje m nan anyen. Èske w konprann? So, se sa yo nou manke lakay nou. Kòmsi nou wè si e ta nou ki ta fè l, se nou sèlman ki dwe fè l, moun pa ka fè l ankò. Lè w gran, frè m, lè w gran, sa k pral fè w gran, se lè ou gade w nan menm dimansyon avèk tout moun, e nan sa w pi fò an, konnen gen yon lòt moun k ap pi fèb ladan l. E nan sa moun nan pi fèb lan li menm, fò w kapab ede l, fò w kapab pote yon ti, flit yon ti dlo sou li pou wouze flè pa l la, pou ede l grandi. Se lè sa w pral gran. Demen si Dye vle lè w leve. Demen si Dye vle, talè, talè, atis talè, depi w kite m kòmanse pale la w konnen m ap pale. Non, m ap lage la, m ap lage la, ou pran kòd nan nan men m la, paske mwen bon lè a rive la, li gentan 47. Yeah, demen si Dye vle, kite m pale paske Rockstar pa pale souvan, lè l ap pale kite l pale. Demen si Dye vle, lè w kanpe w kote, nèg sa ap di konsa, kyèt, misye te ede m fè tèl bagay wi, se gras a misye wi, e m fè tèl bagay. Yow, li pa fè m plezi sèlman, li fè tout antouraj mwen plezi, li fè tout kominote a plezi, paske m kite on moun, pandan m prale a, m tou pase men m kite on lòt moun. Men kounye a la, si chak moun kale l tou ale, ou pa fè anyen, tras ou pa rete. Jodi a la, tout bagay ou wè nèg ap fè Chili, tout ti bagay ou wè nèg ap fè Chili, e si m al di sa, nèg yo pral flite m talè. Tout ti bagay ou wè k ap fè Chili. Non, pale! Paske kozri jodi a, kozri deba, pale. M pral di ki, se pa pou m monte tèt mwen non, se de mwen yo vini, ou konn poukisa yo vin de mwen? Paske nèg yo wè m ap fè, nèg yo di ke m pa ta dwe se mwen k ap fè l, enben kounye a yo pral fè. So kounye a yo tou ap grandi. Men yo panse se yon mal yo fè m, yo pa fè m mal. Yo fè m byen paske yo, kominote ap grandi kounye a menn. Tout nèg, tout nèg gon bagay y ap regle. Èske w konprann? Men kounye a nou menm ki ap, lè nou prale, fò n kite yon bagay pou lòt k ap vini yo. Apa m pa Chili ankò? Apa m kite w, ou menm ak Kevin, apa m wè se nou menm ki motè paj la, Daphné? Èske w konprann? Yeah. Ok, tande non, Wid. E, nan dosye mizikal la, kisa k fè w kite l menm? Bay, pale avèk piblik. Non, avan, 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 avan. Atis, ann pale bagay ki serye. Ann pale bagay ki serye, ann pa pale de mizik. Mizik la pa gen kòb ladan l, mizik la pa gen anyen. E pa ou k pou di m, e pa ou, e pa ou k pou di m kisa pou m di w, kisa pou m pa di w, se mwen k ap entèvyouwe w. Men pou poze w, ou ka. Ok, mizik. Ou ka, non, talè, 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 talè. Mizik la pa gen anyen. Ok, ann ale. Talè. Alò, gon bagay ki ou sot di la ki ekstrèmman enpòtan. M pral montre w eksperyans ke nou fè. Maten an m voye yon mesaj pou ou pa rapò avèk kouvèti TikTok lan. Dakò? E nou voye li sou paj lan, nou voye li sou plizyè gwoup, nou voye li. Men m ap gade pou m wè sou paj TikTok la. Bon, m pral fè w wè m voye l la pou pita pou m voye yon screenshot pou ou pou m montre w yon bagay ke yo di. Moun yo, yo gen pwoblèm nan sans ke moun yo pa renmen, m voye link lan sou paj la la. Klalo, sa vle di, moun yo gen, men moun yo vrèman lou pou apiye oubyen pataje. Lè ke, pa egzanp, ou la w ap ba yon sèvis san mande w goud pandan ke yo menm yo gen difikilte. M pa ka konprann sa k fè sa. Se sa k fè m kore w nan sa w di. Pandan w di difikilte, pandan w di sa, e gon nèg e ki, swa m wè ki ekri yon kòmantè, li di konsa, e pa kòmantè, m sonje ou menm ou te pale bagay sa avè m tou. Yo di sou paj la gen moun ki konn vann moun kontra travay. So bagay sa yo se bagay mwen m ta renmen konnen kòm se ou menm k ap jere paj la, te gen Sègo, m te lage paj la nan men Sègo yon sèten tan, Sègo di m yo bagay konsa fò moun nan ba yon prèv. So gen de bagay moun nan li di, li pa li menm li li pa konn kote l kontra bagay li di an. So kounya la, si m mande yo, ale m pa menm bezwen mande w, paske m gentan konnen ou p ap fè bagay konsa paske premye fwa depi lè m ap ba w paj la m di atis sèl bagay, keseswa sèvis w ap rann moun nan, pa mande moun nan lajan depi se pou kòb. Ou wè deyò a la, ou te mèt fè sa w vle se vi w. Men ou wè depi sou paj lan, pa jere dosye lajan, pa nan mande moun lajan. Si w ap reponn moun nan yon kesyon, gratis. W ap rann moun nan yon sèvis, gratis. Kounya la, lè yon moun kanpe li di konsa, li te peye 100 dola, m pa konn poukisa l te peye 100 dola sou paj lan, bagay konsa. Kounya la, mwen, ou mande moun nan kiyès li bay kòb la, fò l ta ka di w. So se sa k vin fè mi moun ap di moun konn fè kòb sou paj la. Èske w konprann sa m di w la? M la. Antouka, e jiska prezan, nou gen agiman pou nou pwouve, apa de ti piblisite nou ke nou fè, e nou fè li avèk tout limit, wi, paske m pral fè w konprann yon sakrifis ke nou fè. Ou pral tande. Pa egzanp, Gino Facile te rele nou, ou konnen, ou konn bagay sa. Li te mande nou pou nou kapab fè yon piblisite pou yo sou, alò pou tout moun ki pa t konnen, sou Facebook lan avèk sou Instagram. Yo t ap siyen kontra avè nou, tout bagay. Men lè l di m kon, lè yo di nou konsa ke se avèk, ki an bagay sa, bagay ki bay pwoblèm Ayiti kounye a la, e se avèk MonCash. E se apati de MonCash tranzaksyon an fèt. Men m konnen MonCash la gen yon pwoblèm ladan l. Alò pou m di nou pa rapò avèk sakrifis wi, moun yo gentan di nou ke y ap peye nou byen, n ap sèlman pibliye pou yo, tou sa. Men nou menm ki te vle yon angajman serye, nou te di n ap siyen kontra avèk yo, tout bagay. Epi, lè ke nou poze, nou poze, nou poze, dosye a vin poze. Nou pa reponn yo, nou te di yo n ap voye repons ba yo. Men kounye a la, bagay la eksploze la pou bay MonCash an Ayiti. Kounye a nou t ap kontinye pibliye li, epi moun yo t ap di bann vòlè nou ye, nou mete a Digicel pou nou te kapab kase ponyèt moun, fè sesi, fè sela. Ou wè jis kote nou rive pou nou fè sakrifis. La kounye a Olivier, sa se dosye pa w li ye. M toujou di w, jere bagay sa yo pase paj la kounye a nan men w li ye, mwen pa gen anyen pou wè ankò. Non, sa te enpòtan pou nou te pale sa, paske moun yo vrèman gen yon movèz konsepsyon pa rapò avèk dosye pa yo. Nenpòt bagay w ap fè kounye a la, nenpòt bagay w ap fè kounye a li depan de ou, li pa depan de mwen ankò. Sèlman kòm nèg ki gen eksperyans nan rezo sosyo, kòm nèg ki gen lontan l ap jere sa, si nou gen dwa fè yon bagay sou paj la, m di a mesye, nou te gen dwa pa fè l konsa oubyen fè l konsa oubyen jere sa, jere sa. So m ka ba nou ti konsèy, men la desizyon yo se nou k ap pran yo, nou k pou konnen. Paske la mwen menm mwen se Widner Dasselin kounye a. Lontan tout moun te konnen m kòm Comunidad. Gen kote m konn ale yo di yo Comunidad Haitiana. Èske w konprann? Kounye a se yon moun wè m l ap di m Widner. Angajman pa m se angajman Widner. Paj la se paj la. E sa fè gen de fwa m konn di Olivier, yo, nou pibliye twòp bagay mwen sou paj la wi. M pa t di w sa yon lè? Yeah, claro. Pase m pa vle relye relasyon pa m avèk relasyon paj la. So mwen menm mwen se mwen menm, paj la se li menm. Si gen de bagay, gen yon enfòmasyon nenpòt paj gen dwa pataje, gen yon enfòmasyon m gen dwa bay, li ka itil moun Chili, nou pataje l, that's good. Men kounye a si tan chak bagay m pibliye nou pataje, yo mesye, e kòmsi e mwen ki te toujou dèyè paj la. Èske w konprann? So moun pral toujou panse e mwen, tande, tande, tande. Pa kite liy nan, pa kite liy nan, ann ale, ann ale. Poukisa Widner kite Chili? Poukisa Widner kite Chili? Apre sa, m pral kite ti tan pou piblik la kapab poze kesyon paske gen moun ki anvi poze kesyon. Ya. M kite Chili pou anpil koze. M kite Chili pou anpil bagay. Premyèman. Ban nou sa k pi prensipal yo, ou konnen gen kèk, m konnen si w pa di yo, m ap gentan kanpe w pou m di w tèl bagay fè tèl jan. Pito tout di. Premyèman, nou konnen te gen, m te konn soufri anpil menas nan peyi Chili. Aprè anpil entèvyou ke m fè e nan defans Ayisyen, so gen anpil moun, moun ke m pa menm rekonèt, konn ap menase m. Menas ou di, kòman? Nou pa, m pa konprann. Fon ti pi klè, lè w di menas la. Menas, kòmsi moun nan rele w nan telefòn, ou pa konn kiyès ki rele w la, li di w l ap touye w, li di w l ap sesi, li di w l ap sela. Èske w konprann? So te gon pèsekisyon dèyè bagay lan tou. So sa se youn nan pi gwo bi ki fè m kite Chili. Men aprè sa tou, m s on nèg m renmen vwayaje, e m s on nèg mwen, yo, atis, depi m rive on kote la, ou wè m gentan pa alèz, mantalman gentan pa alèz, m ap kite l. Pa egzanp, menm jan m rive an Irland, e m rive, m fè 2 zan an Irland, m te gen objektif m bezwen atenn avè l, e m di kyèt man, m rive nan yon moman la, Irland pa nan may mwen ankò. M jis leve, m kite Irland, m al viv Meksik. Ok, men ki eksperyans m fè w fè Irland? Ou pa bezwen antre nan lè detay, men ou ka ban nou youn. Non, men si se pou detay, mwen m pa gen anyen m kache non blan. Pa gen detay, sèlman m gen dwa pa sonje e kèk bagay, men Irland ban mwen move eksperyans m fè Irland e ki move eksperyans? M te ret ak yon fanm li mete m deyò, m te ret ak yon fanm li mete m deyò. Fanm nan pirate telefòn mwen. Ou konn sa k pase a? Fanm nan pirate telefòn, li gon kopi telefòn mwen. M te gon fanm, yon lòt ti, yon lòt e... M te gon ti kopin an Frans, e alò, lè m di kopin nan, se pa t mennaj mwen non, men nou te, ou konprann. E nou te sur le chemin. So, fanm an Irlande nan, kisa l fè? Li kopye telefòn mwen an. M mèt ap pale nan telefòn la avèk moun Lafrans lan, li konnen tout sa m ap pale, m ap tande, l ap tande. Mwen m pa janm konnen. Tout mesaj ki monte sou telefòn mwen, li gen kontwòl tout mesaj yo nèt. Epi apre sa, ou konn sa l fè? Li konnen m pral an Frans. Li konnen se m ap kay lòt ti demwazèl la. Li konnen m lakay li paske li gentan konnen tout bagay ap planifye. Li pa janm di m anyen. Epi lè m al an Frans, m tounen, tounen m tounen, m santi kòmsi akèy lan kòmanse chanje nan kay lan. Epi apre sa menm, yo, kaka gaye menm. Sa bon. Apre sa menm, non, epi sa k pi dwòl nan dosye sa, men se li ki te pi funny tou. Sa k pi dwòl nan dosye an, e non sèlman m pèdi ni sak ni krab, paske li menm kisa l fè, tout mesaj m te konn chat yo, ou konnen lè w gen ti patnè w, lè w gen ti mennaj, w ap pale, w ap di, a monchè, a tèl bagay, a tèl bagay. Li pran tout mesaj sa yo, li voye bay ti fanm Lafrans lan. So, toulè de moun yo vin rayi m, toulè de moun yo vin rayi m. Live la bon, pataje. Oh, blan, m p ap ba w manti, lè sa m pase yon move moman, e se premye fwa m dòmi nan lari tou an Irland. M dòmi nan lari. Bon, pandan w di sa la, lòt semèn ou pral tande sou rezo a la, sou YouTube, Widner dòmi nan lari, ou pral wè bagay la pral gaye. Non, men li pa yon pwoblèm, paske, yo, antouka, nan vi an, men, yon nèg ou ka, gen de bagay, e, fòk li pase w, fòk li pase w, so nou pa ka evite l. Mwen, m pa, fò m di nou sa, m son, m gen vi m kòmsi tout, yo, m rakonte tout bagay, tout bagay mwen, m pa gen anyen m ap kache a moun menm. Se sa fè m, tout sa m ap fè menm m fè l transparan. Èske w konprann? So m pa nwi yon moun pral pale mal de li paske li bon l fèt vre. M dòmi nan lari menn paske lè sa a anviwon m te al an Irland a 3000, m te al an Irland a 3000 ewo. Epi, ou konnen nan bagay, achte bagay, sesi, sela, kòb pran kou, m al an Frans, m ap vire peyi, m ap vire Ewòp, kòb pran kou. Epi m te rete on rès, m te rete on rès 1000 ewo nan men m, m pa vle al peye otèl, epi pou lè m jwenn on kay pou m pa ka lwe. Epi pandan, epi li te vin bon pou mwen tou, paske m dòmi nan lari epi m voye je m gade on klèb, epi m di ok, m ap, m peye pou m sere malèt mwen, epi m al nan klèb lan, epi se la m kwaze avèk on meksikèn. Epi meksikèn nan l ap pale avè m, pale, pale, m dyaloge, dyaloge, epi aprè sa l di, oh men, ou pa gen pwoblèm, m ka, m ka, m ka lwe w on chanm kote m ye an. Epi, nan landemen m tou al lakay mwen. Non, se pi move eksperyans mwen fè nan. Apre sa, de Irlande, monchè frè m pa gen anyen a kritike. Sa, mesye sa k pou li a ba li l, se yon peyi. Se youn nan pi bon peyi m pase nan mond lan. M pase nan plis ke 20 peyi deja. M poko janm wè yon peyi tankou Irlande lan. Kòmsi yon peyi yon nèg ou ka viv, yon peyi yon nèg kote w ka fè lajan, yon peyi yon nèg kote w santi w ap, kòmsi ou pa viv a kè sote, kote w pa viv yo a strès. Monchè, anpil respè pou Irlande. Men poukisa w pa rete? Pouki, ok, yo mete w deyò, men w te ka rete nan peyi a, poukisa w pa rete? Mete deyò a, mete deyò a, mete deyò a, sa e bagay apre nèt, monchè. Sa e bagay, ban m pase limyè, Olivier. Mete, mete, Yeah. Mete deyò a, sa e bagay apre, avan, lè m te fèk rive menn. Bon, m di w m pa t menm ko travay. So, sa e bagay lè m fèk rive. Èske w konprann? Men, apre sa menn, yo, m travay, m travay nan peyi an, men achte machin mwen, e lwe kay mwen, e fè tout afè m. So, Irlande se peyi ki fè m fè, m wè m te ka fè pi gran pwofi nan vi m. Bon, m pral di w yon bagay la. Nan 2 zan m fè an Irlande la. Kòb m fè nan 2 zan an Irlande la, ban m wè. M pa kwè m fè l nan dènye 5 an m fè Chili. E gwo koze w ap di la. Alò ou fè moun yo la kite peyi a la ankò, y ale wi frè m. Bon, kounye a yo pral toujou, bon, yo pral lapide m toujou paske mwen, m atis, m di w sa deja, si m konn yon bagay m ap pataje l a moun. Kounye a se ou k pral konnen si w pral fè l, si w p ap fè l. Èske w konprann? Men si tout moun te ka al an Irlande, si tout Ayisyen te ka al an Irlande, li t ap pi bon pou mwen, m t ap pi kontan, tout nèg t ap gen kòb, tout moun t ap gen kòb menn. Èske w konprann? Se sa l ye. Sa bon. Ya. Ya. Bon, e nou wè lè a fin kouri nan men nou la, li gentan, oh oh, men m te di m t ap fini a 8 è, men moun yo la, yo rete, bagay la genlè bon pou yo. Poze kesyon w vle a Widner Dasselin, li la. Li la, nou fè plas avèk li, nou pa vle kenbe kò n nan twòp. Poze kesyon. Ou mèt pale, ou ta va di yon bagay. Genlè moun yo pa gen kesyon tou, paske m wè w pa li kesyon moun yo. Oh, m pa, alò m pa wè, m pa wè yo non, ou konnen mwen te fokis. Ou konprann? Paske asireman gen de kesyon gen de kesyon ou te ka pa poze epi moun yo poze l. Ya, bon, m pa kwè non. Kwè moun nan, oubyen pa mwen, ou wè kesyon ou wi. Non, m pa wè paske m pa gade menm. Gon moun ki di w, èske w pa t ap viv Venezuela? Wi, Venezuela e mwen m te al Venezuela an 2000, bon se Venezuela k fè m konnen, gon bagay m konn de Chili se Venezuela k fè m konnen l. Pa egzanp, e dosye permanencia definitiva depi w fè plis ke 1 an deyò peyi a ap koupe l. Se yon bagay m pa t janm konnen. M te gen, sonje m di w m rive Chili an 2007, e 2008 je crois, m te gentan gen fen 2008 pou rive 2009, m te gentan gen rezidans definitif mwen ki apwouve. Epi, m al Venezuela. Kounye a, lè m tounen Chili, m pran rezidans lan epi m tou retounen Venezuela ankò. Epi kounye a la m fè plis ke 1 an Venezuela. Lè m tounen, lè pou m tounen Chili, yo di m so sorry. Rezidans mwen koupe, m pa gen rezidans ankò. Ok, ok, ok. Trè byen. Paske m te fè plis ke 1 an deyò peyi a, m pa t al nan anbasad la. Klè. Gen Oldine ki poze w kesyon, di, Widner, nan ki peyi ou ap viv pou moman? Mwen menm? Nan moman la, m Etazini. Nan moman la, m Etazini. Ou wè sa Jean Marc ekri a? Non, m pa gad kòmantè yo. Si w ap li yo pou li pou tout moun tande. Se pa tout moun k ap li. Enben ok. Kesyon sa a ou gen dwa reponn, ou gen dwa pa reponn. Kisa w gen avèk granmoun nan menm? Jean Marc Marie Andris. Non, m pa gen ak granmoun nan, frè Josué. M pa gen ak misye, e menm bagay sa m di nou an. So, tankou. Ah, ok, m wè granmoun nan, m wè granmoun nan talè. Yeah, so pou yon nèg ap poze yon kesyon, ou mande nèg la 5000 pesos. So, m di w pa dakò sa a nèg yo. Nèg yo fache avè m. Yeah. Kilè w ap tounen Chili? E sa poko nan may mwen non paske, yo, asireman li pa nan may mwen, men petèt, m pa konnen. E Fritz ta renmen konnen e kibò w ap viv Etazini? Orlando m ye. Orlando. Konsèy n ap pote pou moun k ap kontinye pran wout la. Ki konsèy w ap pote pou moun k ap kontinye pran wout la wi? E pa sa k fè yo lapide m nan. Non, konsèy m ap pote moun k ap pran wout la, wout lan la, li la, li la. So, fè sa kè nou di nou fè an. Si nou chwazi nou wè se li k ap bon pou nou, fè l. Si nou chwazi tou, se Chili k ap bon pou nou, rete Chili. Paske Vi an se pa depan de kote w ye, se depan de ou menm ki estrateji ou itilize pou fè l, men sèlman gen de peyi ki bay plis opòtinite ke yon lòt. So si nou ka rive, nou santi nou ka rive, that's good, si nou wè nou pa ka rive tou, rete aguanta kote nou ye a. Ya, gen kesyon moun yo ap poze a, nou pa vrèman kesyon tankou se valè bagay serye nou gen pou nou di, se yon nèg nou pa jwenn fasil. Ou mèt poze kesyon an monchè, kèlkeswa kesyon an, depi moun nan poze kesyon an, poze. Èske w gen papye Etazini deja? E, bon m fèk rive Etazini, kòman m pral fè gen papye? M pa t antre sou rezidans. Èske. E marye n ap voye m marye? Men, pandan m ap di w sa tou, e pa yon bagay ki nan may mwen tou, rete, se pa yon bagay, pandan m ap di w sa, se yon peyi m gentan pa anvi ret ladan l ankò. Etazini. Se pa peyi m renmen. Sa k fè sa? Sa k pase menm? Egzijan? Yo, e pa yon peyi m te janm renmen. Se pa yon peyi m te janm renmen. E youn nan rezon k fè ou wè se chemen Ewop lan m te fè, m pa t vin isit. Paske m pa, yo, m pa konnen menm. Etazini, Kanada, peyi sa yo pa, yo pa, yo pa, yo pa atire m. M pa konn poukisa. Yeah. Yeah. Pou kounye a ou solo, pa vre? Pa gen mennaj? Lè w pale de, ah ok, nan sans sa. Kesyon ki blese. Non, eben, jan m wè a la, ou gen chwa reponn e gen chwa pa reponn. Nou, nou, nou pa pa mare pi. Sa k fè, sa k fè. E, ah men, mennaj, man. Gade m pou nou wè, gade. Gade devan tèt mwen. E pa mwen w sou, wi. Non, e chòv, ou pran twòp kou. Kisa moun nan di kòm pou kontinye pwosesis rezidans lan? Bon, sa w ap ekri Widney an prive. Gen kesyon se sou se sou paj Widney a pou n ekri yo. Èske w gen nasyonalite chilena? M gon e kisa m va di la? Èske m ka reponn kesyon sa? Ebyen ok, ou pa, nou pa, nou pa mare w. Donk tout moun k ap gade m la, tout moun konnen mwen gen, mwen gen, mwen gen, mwen gen paspò chilyen an, mwen gen nasyonalite chilyèn. So, m panse ke moun sa yo se moun k ap swiv mwen tou, e asireman yo wè, yo konnen m gen nasyonalite chilyèn nan. E gen, gen moun m wè t peze sou ba la, yo di konsa w pap pase sou yo non la, yo di w èske w gon, èske w gen mennaj, se sa yo di w pou reponn, se, bon, se pa mwen non, paske yo konnen. Di moun nan, di moun nan, si se yon fi li ye, di l li mèt inbox mwen. Enben, e, Odeline, inbox, inbox Widner, paske li ta renmen, li ta renmen ba w repons an patikilye. Ya. E, Widner, poukisa ou pa, poukisa ou pa tounen Chili, Widner? Non, bon, nou, nou konnen tou m gon, m te gon pwoblèm Chili. Tout moun konn sa, pa vre? Non, mwen m pa konnen. Non, ou konnen monchè. Asireman ou konnen e chaj anbasad lan te lage sou do m nan kòmkwa ke mwen ta fè fwod andedan anbasad la. Ou te konn sa? Ya, egzakteman. Men èske e vre oubyen e pa vre? Oh, a monchè, kòman l pral fè e vre a? Ou konnen m konn nan bagay avèk anbasad la. Èske m t ap travay nan anbasad? E pa mwen, e pa mwen. Se ou menm k ap reponn piblik la. Ou gen 90 moun k ap tande w la. Èske m te Chili? Premyèman, m pa Chili, m pa travay nan anbasad. Kòman ou panse m pral fè fwod nan andedan yon anbasad? Moun k ap fè fwod andedan anbasad la, ou konnen yo. Epi se yo menm ki te fè sa tou, paske ou konnen te gon, se menm sa m t ap di w lan. Nan dosye ti pitit lan ki rele Michel-Ange lan, se menm dosye sa ki fè anbasadè a avan l ale, li lage yon, li lage yon bagay sou do m. Paske ou konnen se. Enben, ban m eksplike w. Se mwen ki te, e mwen ki te gen an kontak avèk Michel-Ange, e se mwen l t ap mande pou m te ede l fè denons lan, se mwen l t ap bay tout prèv yo, se mwen l t ap voye tout foto, tout videyo bay. E yo, asireman nèg yo konnen sa, e nèg yo, m te parèt vizaj mwen, m te di se mwen. Epi nèg yo vin gon pwoblèm pèsonèl, epi anvan nèg la ale, li lage yon bagay. Men avan, èske nèg yo te gen pwoblèm avè w? Oubyen èske w te gen pwoblèm a nèg yo? Kisa k pase menm? Nèg yo pa t janm gen pwoblèm avè m, paske avan, bon, e Fanfil se pa yon nèg ke m te konnen, men ou konnen ekip anbasad la an kèlke pa, souvan yo konn ap rele m. E se aprè m ap vin konnen ki koz yo te konn ap rele m nan. Se aprè gon moun ki andedan an, ki andedan an k ap di m gen chèk ki konn ap, konprann, ki te pou mwen. Men mwen m toujou smart pase yo, m pa janm ale. Paske yo t ap chèche yon fason pou yo pran m, menm jan yo pran tout, tout, tout enfliyansè yo pran sou Facebook yo. Yo t ap chèche yon fason pou yo kreye yon estrateji pou yo fè m, pou yo ban m yon kòb, epi menm lè nenpòt bagay ap pase pou m fèmen je m sou li. Paske se sèl mwen ki te rete. Alò m pa di se sèl mwen, men tout nèg yo konnen ki te ka, an kèlke pa, ki gen anpil ekout nan Chili, ki te ka denonse yo, nèg sa yo sal men yo deja. Donk kounye a la, mwen menm se mwen ki rete. So m pa m pa janm nan rapò avèk anbasad lan. M konn al gen de reyinyon m konn ale, e bagay lè extranjeria ap fè reyinyon oubyen lè gouvènman e nan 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 ki tout nenpòt kote reyinyon ap fèt. Gen de lè yo konn envite m. Lè m ale, m konn kwaze avèk e staff sa yo di Widner men ou pa janm vle chita pale avè nou. Nou pa gen anyen avè w non menn. M di men mwen m pa gen anyen avè nou tou mesye ki pwoblèm m gen avè nou. Sèlman nou rele m, lè nou rele m nan nou rele m nan move moman, m pa ka al nan reyinyon. M pa ale. Gen de fwa, gen de reyinyon k konn ap fèt, m pa ale, se lòt moun m fè ale. Èske w konprann sa m di w la? Paske m pa vle antre nan tranp, paske m te santi bagay yo t ap mal mache anbasad la. M te gentan atann ke yo te kapab kreye yon estrateji e pou blo m, kòmsi pou fè m fè pati de koripsyon an. Èske w konprann sa m di w la? Donk, se jis rete m pa patisipe avèk yo, m menm di nèg yo m pa janm gen avè nou. Sa k pase, sa k pase, sa k pase antre ou menm a John? John? Monchè, John son bon tip wi. John, misye son bon tip, paske misye son nèg, e m sonje te gen yon pwoblèm, Ayisyen te gen pwoblèm èpòt lan, e misye se te youn nan nèg ki t ale kòm òganizasyon. Mwen menm nou konnen m te toujou vle ede Ayisyen, m te toujou bay sipò m nan tout sa m kapab. Te gen yon gwoup Ayisyen ki te gen pwoblèm andedan èpòt la, nou te ale pou n te fè make prezans nou, fè yon entèvansyon, e pale avèk PDI, e pou nou wè kòman n te ka jwenn solisyon pou yo te ka e libere moun yo, paske moun yo te andedan èpòt la. Se te la mwen te rekonèt John, e misye te vin di, a monchè m toujou ap swiv ou, misye tou rele m gran, e m di misye non monchè ou pa rele m gran, paske, konprann, rele, just rele m Wid oubyen Widner, paske ou fè m santi yon bagay ke m pa ye. Epi misye di non monchè se yon fason de pale, ou mèt kenbe l konsa. M di misye anben ok pa gen danje. Li di anben ann kenbe kontak, ann chanje. Enben nan chanje kontak, e nou vin ap pale, souvan nou pale, m gen ti dil mwen avèk John, alò lè m di dil lan se pa anyen le kontrè, alò amitye, John konn vin lakay mwen, e chita nou pale. Epi du coup man, e m rete yon lè, nou te gen, gon gen reyinyon k konn fèt, m sonje gon lè, m pa sonje si e te lè sa te gen reyinyon nan palè a, oubyen si se yon lòt lè, men le pli souvan lè gen reyinyon m santi e sizyèm sans mwen pa di m ale, m voye misye. Se te epòk sa yo tou m te konn resevwa anpil menas. Etan done ke misye te close avè m konsa, m di misye monchè lè gen reyinyon sa yo ou mèt ale sou non m. M ap voye w pou mwen, m ap ekri moun yo m ap di e ou k prale. Enben kounye a misye patisipe nan reyinyon, ou konnen gen ti kontak k ap fèt, gen bagay. Epi kounye a, aprè sa, misye vin rete, m wè misye kòmanse distante de mwen. Men m pa konprann sa k ap pase. Paske m di yo, on nèg tout lasent jounen, nenpòt sa k genyen, m di monchè John m p ap ka al nan tèl reyinyon, ale. Epi dènye reyinyon ki te vin fèt, dosye nan palè a, lè yo t ap mande vòl, premye vòl yo t ap mande pou Ayisyen t al Ayiti gratis lan, yo te envite m, m pa t ale. Chans pou mwen, m pa t ale. Paske lè sa a, abityèlman, m te gen yon kè sote, paske m t ap resevwa menas, m voye misye. Yeah, m kwè se te lè sa. Lè misye ale nan reyinyon an, misye di, Widner, monchè, gon nèg ki rele William, ta sanble misye nan konkondèy avèk gouvènman, gon bagay k ap regle la, m santi bagay la pa dwat, men espanyòl mwen pa twò bon. Lòt reyinyon se ou k pou ale. M di misye, enben oke, pa gen danje. Monchè, a vrè di nou chita nan yon kafe n ap bay a nèg yo vrèman, sa misye di m nan se sa egzakteman. Kòmsi se William ki te gouvèneman. Kòmsi tout sa nèg ap di, misye apwouve l, misye dakò, li dakò. So kounye a nou menm ki te sou tab la, nou di kèt men, men kòman fè misye dakò ak tout bagay sa yo? Yo di Ayisyen lè yo pral nan vòl imanitè. Men èske bagay sa yo se nan palè a, tankou prezidan te la, lòt otorite te la, tout bagay? Premye a te fèt nan palè a, dezyèm nan te fèt bò palè a nan yon kafe, yon bagay konsa. Epi kounye a la, m di kèt, kòman fè misye tout sa y ap di, misye dakò paske yo di yon vòl imanitè vrèman, yon vòl volontè, kounye a w bay moun yo 9 an pou yo pa tounen. M kanpe m di nèg yo non m pa dakò sa mwen menm. Si se pou mwen, m p ap aksepte sa e kòm nou menm nou se te otorite n ap fè l, n ap fè l, men nan sa n ap pibliye pou nou di kominote ayisyèn nan dakò a, pa mete non m, pa mete non paj la. M di mwen m pa ladan l. Nou mèt fè l avèk William, di se William ki dakò l. Epi kounye a, monchè nou tout fache, nou tout kite sou tab la. Epi apre sa nou menm kòm Ayisyen yo nou leve, e n ap di mesye non sa nèg y ap fè a pa bon, paske si yo vle mete yon avyon pou moun yo vrèman, yo pa ka ba moun yo 9 an, se kòmsi yon depòtasyon l ye. Kounye a la apre sa William menm li menm, kòmsi m ta di w, ou pa konn wè, epi nèg yo ap mache, epi misye tou, olye pou misye vin, ou pa konn wè lè yon ekip fin pran dezyèm mitan, tout jwè yo reyini y ap fè ti pale. Enben nou menm nou reyini n ap fè ti pale, y ap fè ti dyalòg, nou pa dakò. Epi kounye a misye menm, l ap kouri dèyè nèg yo, epi kòmsi m ta di w, non m pa vle di mo a pou l pa sonnen mal paske non. Men antouka, e misye fè wout pa l epi nou menm nou rete n ap di mesye, nèg yo, sa nèg yo fè a pa bon, men sa k te ka fèt. Misye demake nou. Misye demake nou. Misye demake nou. Epi apre sa, m ap gad nan tout jounal vrèman, pòtpawòl la di konsa, li dakò pou yo bay 9 an pou Ayisyen yo pa tounen Chili a. Sa se volonte yo. E mwen menm, m te di nèg yo pa met non m, pa mete m, pa mete kominote a, pa mete Widner, so m retire kò m. E entènèt ou ap ba yon ti pwoblèm. Ranje, ranje, ranje telefòn nan an pozisyon ke ou ye a. Ranje, ranje telefòn nan, nèt ou ap ba yon ti pwoblèm. Non m alèz wi la, m santi telefòn, entènèt mwen ap byen pase. Ya, ranje, ranje telefòn nan paske nèt la, ya paske w ap vin jwenn nou yon ti jan mal. Ya. Ya, good. Kounye a la menm, epi nou rete. Men sèl sa m pa t dakò nan plan. Ou ta pral eksplike yon bagay. Sèl sa m pa t dakò nan plan, se koze 9 an. 9 an pou moun pa ka tounen Chili a. So, si w te tounen lakay ou volontèman, ou ap gen 9 an devan ou p ap ka tounen Chili, so m pa t dakò a sa. Epi m di nèg yo m pa ladan l. Fè afè yo. Yeah. E depi lè sa, mwen a John, alò m eski kesyon m pase ò kesyon an nèt wi. Mwen a John nou pa gen okenn pwoblèm ankò epi te gon bagay e m pa sonje ki bagay li te ye. Apre sa, e lè yo t ap mande sètifika a, misye te vin mete avèk e nèg anbasad yo m kwè avèk e Bezma, epi pou yo t al fè sètifika yo an Ayiti. M di nèg yo monchè sa e mechanste li ye paske si nou pral fè l kounye a, nou pral mande moun yo 85 mil peso. Pito nou te chita pale avèk anbasad la pito. Pito nou te peze anbasad la, nou menm kòm lidè, pou nou peze anbasad la, pou yo bay sètifika yo Chili. Men, kounye a, si nou di nou pral fè l Ayiti kounye a, yo p ap yo p ap fè l ankò, yo p ap janm fè l Chili ankò. So kounye a m di nèg yo, nou mechan. Enben depi lè sa a, frè mwen, nou, mwen a John, nou tou pa janm pale. Paske m pa t pozisyon l pa t pozisyon m. Men ban m eksplike w yon bagay. Èske koulwa sa a gen bon kou lajan ladan l? Paske sa k fè ke nèg nou yo pa gen ase de karaktè pou yo fè fas avèk sitiyasyon san ke yo pa sòti pye kase, je pete nan dosye sa yo? Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou wè sou menm dosye anbasad sa, e Fanfil te gen pwòp moun pa l andedan ki t ap pran, ki t ap fè sètifika pou moun. Li voye fè sètifika an Ayiti, e menm moun sa, kiyès ki ba l kontak Ayiti pou l fè sètifika yo? Se anbasadè a, se tonton li, ou konprann, li gen tout kontak yo. So kounye a la, èske w panse Fanfil t ap janm fè sètifika Chili? Yon gwo pawòl w ap di la. Èske w te wè lit la? Se sa k te lit la gen anpil moun pa konprann, yo di nou lage fo dosye sou do Fanfil. O, yo, ou konn sa k pase? Li pa, Fanfil pa enterese m. Se sèvis la m te bezwen pou Ayisyen genyen. Kounye a la, li ka difisil, li ka lan, li ka sesi, li ka sela, men omwen, yo fè sètifika yo anbasad la. Èske w konprann? Ya, ya, sa se vre. Right. Se sa k fè nou t ap fè vi nou pa t ap janm jwenn bon sèvis. 9, imajine w, m gen tonton m k ap travay nan anbasad la, li ban m, alò se yon anbasadè, li ban m otorizasyon pou m fè pou m fè sètifika fèt nan anbasad la la. Ou gen dwa ale la, yo di w pa fè sètifika, men tankou li menm, li menm, li fè w ba l, m pa sonje konbyen kòb nèg yo di m li te konn touche, epi l voye fè sètifika Ayiti pou ou, nan yon semèn, 2 semèn, sètifika w vin jwenn ou. Kounye a ou panse, ou panse anbasad la li menm li t ap janm dakò pou kòb sa yo ap pèdi, pou l pral nan fè sètifika pou moun? Kounye a si Wideline la kounye a la, si Wideline la ta pran yon moun pa l, li met nan anbasad la, k ap fè sètifika anba anba, ou panse Wideline t ap janm bay sètifika yo vre? Kounye a nou menm kòm, nou menm kòm lidè nan kominote a, fò n denonse sa. Paske nou pa bezwen pè mouri mesye. Mwen menm m pa pè. M deja di nou sa m gentan gen, m gentan pase 30 an deja, m mouri yon nèg ou touye m kounye a, sa se zafè k gade w ki mele m. Fò n pa pè mouri mesye, fò n gen kran. Si jodi a la nou pral di konsa, non misye ka touye m si m al fè sa, si m di sa misye ka touye m. Enben mesye, nou p ap janm gon sosyete. Men, yo di m nan dosye Pòfil la ou te fè move rèv. Èske se vre? Wi, m fè rèv. Sa e ou m te di sa monchè. Enben, ann kanpe sa. Enben, wi, monchè, deba a bon men, men genlè nou pral kite w ale paske li fè 8 è pase de 18 minit e nou toujou gen fanatik yo ki kenbe kif, k ap poze kesyon e ki rete a toujou 87 e li kapab plis sou 95 moun. E salye moun yo e ba moun yo espwa paske ou di ke ou poko ap tounen Chili men ba moun yo espwa pou pèmèt ke moun yo ka toujou konekte avèk ou e ba w love la. Tounen Chili pa tounen Chili pa ka ni bay espwa ni retire espwa nan moun yo, ke m Chili ke m pa Chili se toujou menm mwen an, se toujou menm bagay la. So, ke m tounen Chili li pa piti. Men si moun yo renmen w menn. Moun yo renmen w paske, ban m eksplike w yon bagay. Malgre nèg yo ap demonte w pandan ke yo isit, e paske jiska prezan pandan w lwen an nou ka di ke, kè m te ka di, pasaj ou fè ke nèg yo toujou rete nan yon kad y ap goumen pou chèche pwòp popilarite pa yo. Men, sa se love moun yo. Sa vle di fò w ba yo respè a nan sans sa a tou. Non, si se pou respè m ba yo respè a, m ap tann yo Orlando. Si yo voye yo Ayiti, gade misye, mesye. Wi, m ap tann moun yo Orlando. E pa vre. Anplis, gon bagay ou pa konprann, papa. Gon bagay ou pa konprann. Nèg yo, gen de nèg la frè m, li p ap janm dakò blan pou l wè kominote ap kraze sou li konsa Chili menn. Paske Nèg la viv de kominote a menn. Nèg la viv de Ayisyen k ap viv Chili. Mwen m pa viv kèlkeswa Ayisyen te mèt nan nenpòt peyi m pa viv de Ayisyen menn. So Ayisyen te mèt isit, yo te mèt Florida, yo mèt nan syèl, m pa viv de yo. Sa vle di nenpòt kote yo ye l ap bon mwen m ap toujou kontan lè yo pi wo. Èske w konprann? Men se pa tout moun k ap dakò pou Ayisyen wo. Paske poukisa? Paske plis ou nan povrete, se plis gen moun ki kontan paske se plis ou anba, se plis l ap fè kòb. Y ap trezò. Èske w konprann sa m di w la? Sètadi ke, jodi a la, si pa gen Ayisyen Chili ankò, w ap wè anpil nèg ap fache, y ap estomake. Èske w konprann sa m di w la? Gen yon dènye kesyon m vle poze w. Men e pa tout moun ki okouran de kesyon sa, men gen moun ki, e pa tout moun ki okouran de fenomèn sa. Men gen anpil moun ki te tande dosye sa. Pa egzanp, m sonje mwen nan eksperyans mwen avèk ou Rekino a, ou t ap travay lòt bò, ou t ap fè yon bèl kòb, men poukisa w kite lòt bò a? Asireman, ou gen dwa panse m t ap fè yon bèl kòb Rekinwa, men m pa t ap fè yon bèl kòb Rekinwa. Konbyen kòb m te konn touche Rekinwa? Se 1 milyon peso pa mwa. Dam nan te konn ban mwen. 1 milyon peso pa. 1 milyon pa. Ebyen se nan nivo sa ki fè m di w bèl kòb la. 1 milyon pa mwa, e di l pa kòb pou ou non gason. Non men, non men, e konparableman avèk mwen menm, avèk travay ke m te konn fè, 1 milyon peso a, e sa k fè m te vin kite travay sa. E bon, e pa sa k fè m kite l pou kòb lan non, men paske m te gen lòt opòtinite. Paske m t ap travay nan Mutual de Seguridad, pa semèn m konn ap fè milyon peso a. Èske w konprann? So, kounye a la, Rekinwa, m te kite dam nan, paske nou te vin melanje twòp, paske ou konnen depi nan travay vin gen relasyon fi a gason, li vin on ti jan, e ap, jwèt la pral gate nan men w. Premyèman, te gen yon bagay ki t ap fèt nan travay la ke m pa t dakò, ki te koz youn nan bagay ki fè m te pete gwo kòken avèk dam nan. Ou menm ou ka konnen sa, w ap konprann sa m pral di la. Paske lè moun ap keyi fwi an, dam nan men ki estrateji yo itilize. Alò se sa l toujou di m. Nou gen dwa ap keyi fwi a la, nèg yo gen dwa ap keyi fwi a, yo keyi fwi a, ap fè bon ti kòb, epi dam nan parèt, li fè yon moun al kanpe, kòmsi devye nèg yo sou wout yo. Èske w konprann sa m di w? Sa vle di li santi ke nèg yo pral fè twòp kòb pou jounen an, li voye kanpe nèg yo sou wout li. M di men, nèg la ap travay, kite nèg la travay, nèg la ka keyi fwi, si l ka fè 50 000 peso pou jounen an, kite l fè l. Li di non, ou poko konprann biznis, ou p ap konprann sa m di w la. Paske li p ap bon pou yo. M di sa k fè l p ap bon pou yo? Nan kisa sa deranje w? Li di imajine w moun ki sou tèt yo a, yo gon sueldo fiks. Kounye a yo menm, toutotan yo fè plis kòb, moun ki sou tèt yo a pral plenyen, yo pral mande pou m peye yo, yo, paske imajine w, si w se chèf, epi kounye a, ou chèf yon moun, moun nan ap fè plis kòb pase w. Li di kounye a, moun sa pral vin kote nou. Yo pral mande nou pou nou moute sueldo yo. Kounye a nou menm, nou p ap ka moute sueldo yo. Sètadi ke sa fè yo vle mantener Ayisyen an pou l fè yon kòb ki. E gwo enfòmasyon w ap bay la wi. Pran ti tan pou, pran ti tan pou pi lan pou ka eksplike aspè sa pou moun k ap travay nan. Se pa bagay m janm eksplike. Kounye a, yo vle mantener Ayisyen an konsa pou l gon, pou l gon yon salè ki pa depase chèf pa yo a. Pase chèf pa yo a tout la ou konnen, dèyè a, yo menm papa ti demwazèl la, ti demwazèl la di wi, ou anndan, ou sou tèt tout moun wè la. So nenpòt sa k fèt andedan nan konpayi a, se bagay ou konnen te mwen. M sou tèt tout moun. Depi yon bagay y ap fè Ayisyen yo abi m parèt, m di ey, pa fè m sa ankò. M rele moun yo, m rele reyinyon, m di jou yo fè sa m ap kite la. M pa ka travay yon kote kote moun pa respekte Ayisyen yo. Paske se mwen k la. Kounye a la frè m, m di kòman nou fè konnen Ayisyen ap travay si l ka fè 50 000 peso? Kite l fè 50 000 peso l. Kounye a lè yo eksplike m sa konsa, m vin konprann li tou nan sur le thème de business, men m di nan tèm imen, moun nan bezwen fè kòb, ou ta sipoze kite l fè kòb li. Monchè, nou pa janm chita sou yon pwen sou dosye sa. M di enben wè si l pa ka fèt konsa, m prale, m p ap ret la ankò. Epi te gen yon lòt lè ankò, e li te mennen m nan yon kote, epi m te rive, ou konnen, m fucked up, m bwè gwòg mwen, epi nan demen si Dye ve, gen yon dezòd ayisyen yo fè anndan, nèg yo ap fè de gad fim pòno, nèg yo rive sou anndan, mwen m te sou pou tèt pa m, m pa ka al met lòd nan dezòd, li vin l ap pale, m di, ey, ou konn sa k pase, beso, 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 beso. Pa vin ban m bri la. Wè, wè, m se nèg m pa pran bri dèyè pèsòn moun. Si se ou panse ti milyon peso w ap ban mwen la, ou mèt tou kenbe milyon peso w la, m leve m al ale. Li di nan, wi, ok, eskize, eskize. Epi apre sa, kounye a nou vini, nou chita sou tèm kote y ap pede kanpe Ayisyen yo. Kòmsi nèg la gen dwa sou gentan sou 20 000 peso, yo vin fè yon fason yo kanpe l, yo di fri a poko mi, yo di dis, yo di dat. Sa vin fè nèg yo andyable yo menm, nèg yo vin pa ka fè kòb. M di, enben, si nou pa ka aksepte kite nèg yo fè kòb yo ka fè a, m pa la ankò. M ale. Li di, enben, ok, ou prale? M di wi. Li di, enben, depi w ale, m p ap peye w, m p ap peye w mwa sa. M di, a, ki mele m. 1 milyon peso, valè milyon peso m fè nan vi m. Epi m annik leve, m pran machin mwen, m ale, ann. Yeah. Alò, enfòmasyon sa te enpòtan. Monchè, nou p ap ka kenbe w twòp. M santi w gen enèji pou ta pale, men malerezman, n ap bay moun yo yon lòt randevou. Nou espere ke lè sa a, nou p ap sèlman gen 100 moun, oubyen 105 moun, eksetera, n ap gentan pete plafon. E pwogram sa a, se ekip Comunidad Haitiana en Chile e ki mete sou pye pou pèmèt ke de tanzantan nou pral vini avèk yon figi diferan pou pèmèt ke nou kòmanse reyini moun yo nan kominote a. Gen de bagay ki enpòtan m vle di a 98 moun sa yo ki ap swiv nou la. Gen kont Telegram nou an, ke n ap nan semèn nan n ap gen pou n voye l sou paj lan. Kont Telegram nan objektif li se pèmèt ke nou reyini tout Ayisyen ki genyen nan Chili. Wi, pou nou reyini tout Ayisyen ki genyen nan Chili. E sou kont Telegram sa, n ap, egzakteman, pou pèmèt ke nan kèlkeswa zòn ke nou ye nan Chili an, pou nou konekte, pou nou kenbe nou enfòme. Gen de nouvèl estrikti ke n ap prepare pou nou. Li pran tan, men n ap vini. N ap gen travay pou n gen avoka, avoka pou kominote an. N ap travay tou pou nou wè si n te kapab reyini nou ansanm pou pèmèt ke gen de se de bagay nou ka poze nou sou, sur le plan économique et autres. Ou konn yon bagay m te fè? Alò, nan sans sa. Anvan m bliye, ou konn yon bagay m te fè? E lè m te nan, lè m t ap jere kominote an, m te kreye yon estrateji, m te pran yon moun Rancagua, m pran yon moun Temuco, m pran yon lidè tout ki kote. Sa vle di m reyini tout lidè yo. Epi nenpòt bagay ki gen nan tèl zòn, lè yo, lè m konnen gen tèl bagay nan tèl zòn, m di tèl nèg monchè, sa e zòn pa w la wi, èske w ka ede tèl moun? Epi nèg la al ede. Si se Kilikou la, mwen menm se mwen ki Kilikou la, m al ede. Si se Santiago, nou gon lidè k Santiago, li pote kole. So kounya la, e. Alò se nan, se youn nan objektif sa Telegram nan fè. Nou pral chèche de lidè pou pèmèt ke nou etabli yo nan tout sektè ki gen yo, epi apre sa pwoblèm yo, n ap ekri yo. N ap ekri yo, nou konnen ke nou gen jounal ki asosye avèk nou pou nou kapab rele rale zò yo pou ede nou nan bagay sa yo tou. Alò, nou p ap fin bay tout ba yo, plè abolotcho, pou pa pèmèt yo pa vòlè pwojè nou, frè m. Men n ap travay, e si l pa komunidad lan, li pa lòt. Pa bliye sa. E ki trè enpòtan. Widner, di moun yo yon dènye bagay, apre sa pou n ale. Pa bliye, mobilize moun yo pou kont TikTok lan ki trè enpòtan. E bon, al swiv paj la tout kote, e mèsi paske nou t ap gade ti videyo sa la. Donk, m swete ke nou, alò, m pa ka di e pou nou fè sa moun vle nou fè. Men m swete ke lè n ap fè yon bagay, aprann fè yon ti panse l, epi fè sa nou santi ki pral bon pou nou an. Paske sa k ap bon pou ou an souvan se pa li k ap bon pou lòt la. E dèske l pa bon pou lòt la, l fè w konprann ke l pa bon pou ou. Donk, mete granmoun sou nou, jere vi nou jan nou dwe jere l, nou ka toujou mande ti konsèy, men sa k nan tèt nou an se li pou n bat pou n fè. Paske m te leve yon lè, m te di m pral, lè m pral ann Irland, tout moun di, a sa w pral fè ann Irland, ou Chili, w ap sesi, w ap sela, w pral rekòmanse. Se gad, m di ok, se paske m te konn di yo m prale, m annik leve mache ti kè m, lè m rive ann Irland, pa gen moun ki konn di m ann Irland. M annik leve m pati pati m. Men si m te ret tande, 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 m t ap dekouraje. E Irland, se peyi ki fè plis byen pou mwen. Se peyi kote m fè plis kòb nan vi m. Antouka, bon wikenn tout moun, m ale, pòte nou byen, Bondye beni nou. Tchaw tchaw. Mèsi tout moun ki te la avèk nou. Se te Widner Dasmin e Joseph Olivier. Mwen espere ke nou te renmen sa ke nou sot wè a la. Nou pral kontinye pou nou pèmèt ke nou pèfeksyone li e fè an sòt ke ou menm ou soti plis satisfè. Mèsi anpil. Kontinye ba nou love lan. Pa bliye kont TikTok lan. N ap reposte l kou nou fini avèk Tambien, kont Telegram nan. Menm si w wè kont Telegram nan, moun ap voye, moun ap voye kèlkeswa enfòmasyon an, pa deranje paske kont Telegram nan nou mete yon prensip ladan l. Ou pa respekte l, nou voye w ale. Ou mèt antre, ou pa bezwen pè. Moun, kèlkeswa moun ki fè dezòd lan, san mank n ap retire l. Alò se pèmèt ke pou nou òganize nou, pou nou kapab kreye reyèlman kominote a. N ap kenbe kontak, a la pwochèn. Mèsi.